restoran yo fèmen. Chèche yon kote nan zòn nan pou wè si w te ka jwenn yon bagay pou m manje, bebe. Ah bon, tout menm mwen menm tou m grangou. Depi maten m ap kondwi konsa, m grangou. Epi m ap kreye fason mwen la, si m te ka ale jwenn yon bagay pou ale a. Epi non, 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 ou pa ka tann mwen la, mwen tann mwen la, mwen tann mwen la, epi m ap mete pye nan koub lan. M ap tounen, m ap pot manje a. Epi m tounen epi n ap tou, n ap tou al yon fwa. Sa bon? Ban m fè sa. Fè vit, fè vit, cheri, fè vit, m grangou anpil. Ah, bous mwen, ah, bous mwen sou mwen. Mwen rete byen serye depi maten m grangou ap fè m monte desann san manje. M pa konn sa pou m fè nan bagay sa yo. Ah, fò m travay. M pa ka fè tout vi m nan yon kay pou m p ap travay non. Sa pèmèt mwen soufri plis. Bliye pou m te pote kèk bagay nan valiz mwen. Chaje bonbon lakay la wi pou mwen. M bliye m te mete bonbon nan valiz lan. Èske moun nan sa poko janm vini mesye? Bondye. Ou serye? Depi maten m grangou, se sa pou manje m Ap manje sa. Nan desanm nan, Manje sa. W ap manje sa oubyen n ap manje sa? M pa vle cheri, m pa vle. Senyè papa map diw mèsi pou botew pou amouw Senyè Dye toupisan m konnen w gen tout pouvwa m konnen w kapab Senyè Dye toupisan e si jodi a ou ka fè map manje yon plat manje pou kont mwen m pa gen yon moun ki akonpanyem Senyè Dye toupisan pou valè zanmi m konnen m gen Senyè map diw mèsi pou favè ou fèm pou onè ou fèm Senyè Dye toupisan e m priye w konsa m pa priye antanke moun ki bon au siècle des siècles amen. Jezi voye yon zanj bay Lawon. Aha. Sou vant la, men mwen sa m ta fè avè w, wi. Anpil wi, dèfwa. Trankil, pa nève m, pa nève m, ok? Trankil. Ou nan lari, pa kite m eksite plis, ok? Motif, sensèman, dèfwa m konn gen motif, paske m te marye avè w. Ou pa t merite sa, m te gen twòp nèg dèyè m, ou pa t merite sa. Stop mwen, silvouplè. Yon favè m t ap mande w silvouplè. M ap tande w, m ap tande w. M grangou anpil. M di nan Non, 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 pa di sa. Sa w bezwen? Ou grangou? W ap vle manje nan sa? M pa vle. M pa gen pwoblèm avè w non. Sa fè de tan sa, se konsa w toujou ap fè m pase mizè nan lari. Pa gen pwoblèm. Kòm ti pitit lan mwen obeyisan anpil. M pral avè l. M chache yon moun ki ka konprann ou nan fason w ye a, nan konpòtman w ye a, dakò? Ah, sa vle di ret soufri. Talè, talè, talè. Demwa, talè, escucha, ok? Se marye nou marye. Demwazèl sa, mande l t ap mande w, di mwen se fanm ou te ye. E konsa l ye, depi lontan e sa l ap fè m pran nan lari. Talè, escucha, ok? Non, jis m al la Èske demwazèl lan se mande l t ap mande ou menm, pale m de ou? Non. Bon, pa bezwen ap pa w ap jete li. W ap jete li menm, gade, hein? Li ta manje, gade men. Li ta manje. Bon, se m janm ap ranmase sa yo. Non, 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 pa Men si w manje l, epi l di pral ansanm avè w, chwazi ale. Manje, manje, manje. Oh, e chache m ap chache. Sa m di w, ay, pafwa mwen gen moun nan ki jwenn li pa satisfè, li pa santi l byen. Gen moun ki pa. Ah, dat m ap pase grangou nan kay la. Pale, avan w ale, avan w ale, cheri, sa m se byen papa m, ok? Lè papa m te konn ap voye ti kòb lekòl mwen yo pou mwen, men donk nou achte sa. Sa w vle di? Sa w vle di pa la? Ban m kle machin mwen. Sa w vle di pa la? Ban m kle machin mwen. Ba li, li mèt dòmi nan lari a, zafè l. Wi. Non men enpòtan. Tande? Men byen papa w la. Men byen papa w la. M p ap soufri pou Dakò, bye bye. M ap pase grangou. Bye bye. N ap kontinye manje ti papita. Pa gen pwoblèm, cheri. Ebyen, pa gen pwoblèm. N ap fè l, n ap fè l konsa. Pa gen pwoblèm. Mwen ta bon rete la, m ap soufri grangou pou m pran plezi. M ap rete la, m ap soufri grangou pou m pran plezi, tandis ke w menm nan vagabon ou ye, epi, chak maten m ap, chak maten. Ay, konsa l ye menm nan. Se sa granmoun an. Ou te bezwen yon fanm.